Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ey, ou konnen deja mwen se Alisha. E wi, mwen se Alisha. Alisha tounen pou yon lòt pi bèl, pou yon lòt bèl videyo. Nou konnen deja mwen renmen ri. Nou konnen deja mwen renmen ri. Donk jodi a mwen vin avèk yon bèl ti sijè pou nou, m panse ke n ap renmen l. Yon bèl ti videyo. Sijè jodi an se aprann konnen ki kado pou fè yon moun. E wi, aprann konnen ki kado ou sipoze ou ta dwe fè yon moun. M ap pale pou tou lè de, ni pou fiy, ni pou gason. E m ap kòmanse pou m di ke nan sosyete nou an, yo fè nou konprann oubyen nan milye nou an kote nou leve tou piti, m vin di w ke se manti, nou kapab fè kado, nou kapab fè sipriz, e sipriz nou yo kapab menm pli bèl menm ke pa gason yo. E m ap di w konsa ke aprann konnen si w se fi ki kado pou fè yon gason. Ou konprann? Donk, sispann bay moun nan, kòman m te ka di sa, yon dra, bay moun nan yon rido, se gason li ye. Donk, gen de kado ou sipoze bay gason, gen de kado ou sipoze bay fi an. Sitou pou moun ki marye yo, ki anndan kay. Ou konprann? E ki kado ou ka fè yon gason? Ou ka ba li yon bous pou l mete lajan, pou l met foto, ou konprann? Ou ka ba li yon montre, ou ka ba li yon chenn, ou ka ba li yon, si moun sa mete zanno, si l pèse tou, ou ka ba li yon zanno. Ou ka bay moun nan yon sentiwon, ou ka bay moun nan yon sentiwon, pafen, yon bèl chemiz, ou konprann? Ou ka ba li boksè tou e ou ka ba li chosèt. Sa se pou gason. E ankò tou, ou ka fè moun nan kado, ou ka fè gason sa kado yon bouke de flè, ou ka fè li envite l nan yon restoran pou li al manje, ou konprann, ou fè rezèvasyon, ou kapab fè l, konprann? Donk, aprann konnen ke ki kado pou nou bay ni fi e ki kado pou nou bay gason yo tou. E de menm tou, ou ka fè l kado yon bonbon, yon sirèt, sa depann de kòb ou genyen an, kantite kòb ou genyen an. Paske lesansyèl se fè jès lan avèk tout kè w e san ipokrizi. E kounya pou kesyon medam yo. Sitou medam ki nan fwaye deja yo, gen anpil gason, m pa konn si se sistèm nan jan nou leve an, ou konprann, e ki fè tankou gason sa yo an jan, kòman m te ka di sa, gwo sore, oubyen pa galan, oubyen pa jènjan. Ou konprann? Y ap fè moun nan kado rido, y ap fè moun nan kado dra, An konprann se fi an yo fè kado non lè konsa ou bay kay la kado wap fè fi an kado blennde wap fè fi an kado asyèt ou bay kay lan paske nòmalman ou nan kay lan lè yo mete rido a rido a sèvi pou nou tout li pa sèvi sèlman pou mwen ou konprann e si yon moun vini li dim oh ou gon bèl pè rido wi Alisha rido lan bèl map di evre enben Se entèl k achte rido a. Ou konprann? Mete l la. Men kounya la, sa se yon lòt bagay si ke yon moun wè yon bèl zanno nan zòrèy mwen, epi moun nan di, waw, zanno ou vrèman bèl. Kounya sa se avèk yon lòt plezi, ou konprann, avèk yon lòt vizaj, ou konprann, tou an souriant pou di ke, oh, c'est mon mari, c'est mon amour. Ou konprann, lè sa tout andeyò. Wi, se li menm wi ki ban mwen, se ti Jan, se ti Pyè wi ki fè m kado l, ou wè l bèl, ou renmen l? Oh, mèsi. Avèk lè moun nan di konsa rido sa bèl, w ap di, ah, se entèl wi ki t achte l, ou konprann? Se p ap menm bagay lan. Mesye yo aprann konnen ke ki kado pou n fè, pou n fè mennaj nou, pou n fè future madanm nou, pou nou fè yon zanmi fi kado, konprann manman nou tou, sè nou, matant nou, marenn nou, aprann konnen ki tip de kado nou ka fè moun sa yo. Nou ka bay moun nan janm, prèske menm bagay ansanm avèk gason, men ki gon ti diferans tou piti. Ou ka fè moun nan kado yon chèn, goumèt, ou ka ba l bag tou, ou ka fè moun nan kado zanno, e sa se pou kesyon de fi, ou ka ba li yon bèl chapo, Tankou yon bèl ti chapo k nan tèt mwen la. Ou ka ba li yon bèl wòb, ou ka ba li yon bèl kòsaj, yon bèl pantalon, ou konprann, ou ka ba li yon bèl valiz, si moun sa use valiz. Donk afè de kesyon pou nou ba li blendè, pou nou ba li kouto, kiyè, dra, sa, se kay la nou bay li ankò, se pa moun nan. Nou konprann? Donk fò ba moun nan yon bagay pou l mete sou li, yon pafen, si l pase yon kote l di wouch pafen lan santi bon, ki kote w achte l? Lè sa, m di sa, sa yon lòt vizaj pou moun nan ap griyen tout ti dan l. Oh se mennaj mwen wi ki ban mwen l. Pako mennaj mwen an, se li wi k ban mwen l. Ou konprann? Donk se yon lòt bagay ou gon bèl bouke flè nan salon lakay ou oubyen nan chanm ou. Oh flè a bèl wi, li santi bon. Se li ki ban mwen l, ou konprann, se yon lòt bagay. Ni fi ni gason kapab resevwa ni kat, kat pou di ke li manke w, kat pou di ke jan ou renmen l, kat pou di ke li enpòtan nan lavi w. Ni kat, ni flè, ni fi, ni gason, yo tou lè de ka resevwa kado sa yo. Donk, mesye yo sispann fè gwo sore, sispann bay bagay pou kay ankò prenan ke nou panse ke nou bay madanm nou kado. E medam yo sispann panse ke se sèlman mesye yo ki ka fè nou kado, se sèlman mesye yo ki ka ba nou sipriz. Nou menm tou, nou ka fè l e n ka fè l pi byen ke mesye yo toujou. Paske ou konnen fi toujou renmen les petits détails, fi toujou renmen pou tout bagay ekstravagan, ou konprann? Donk, nou ka fè yo tou. Ey, se videyo sa m te pote pou nou. M espere ke nou renmen l. E si toutfwa ou gen mennaj ou, mari ou, fiti oubyen zanmi ou ki te fè w kado yon kado ke ou pa t renmen, ki pa fè sans, ou ka just di l sa, si ke w alèz a moun nan ou ka di l sa, epi w tou di l men ki kado pou l fè pou l fè oubyen pou l fè yon lòt fi oubyen pou l fè yon gason l ap gen pou l fè kado jan yon lòt stil de kado ki pa kado li te ba ou ke w pa t renmen an. Randevou kase pou yon lòt pwochen videyo. M ale moun mwen yo. Abòne, pataje e pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, like videyo a. Je vous aime.